Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e ou? Mwen anfòm, wi, m pa wè w. A, m la, poze m. Poukisa w mare min ou sou mwen konsa? Non, jis sa e fason. Men non, se pa t konsa w te ye, non. Sa fè w di sa? Mwen m di bonswa, rete bonswa. Oh, bon m reponn ou, m di w kòman w ye, bagay sa yo di. An palan de sa, frè, m t ap di w yon bagay, m wè w pa t asepte a. Palan de kisa? Lè w te vin lakay la, m te di konsa m renmen w, bagay sa yo, ou t ap. Ou renmen m? Kòman w renmen m nan? Bon, ou konnen m renmen atis yo epi w ap di m ou renmen m ankò. Pase m nan betiz. Christian pitit mwen, menm si w ta wè lanmò pase pran m kounya, men m ta renmen ke ou toujou rete avèk tout fòs ou pou w pa dekouraje. Bon, sa k pase ke? Kòman, m anfòm wi. Anfòm. Ah, m tande w ap pale. Ah, m te deyò a menm, m t ap vire. M tande w ap pale de lanmò papa m. M pa renmen lè w ap pale bagay sa yo non. Mwen menm toutan m ap di pa m sa bagay lanmò, bagay lanmò. Ou pa malad. Tout moun ka malad. Wi. Bagay la se de opsyon li ye. Bon, kòman fè se kounye a ou vin ap mande m kisa m vle? Depi maten sa, si m te mouri, sa k t ap pase la? Ou fè tout jounen w deyò, epi se kounye a w ap antre pou w ap vin mande m kòman m ye, kòman m ye, pa vre? Ou pa konnen si w gen papa w malad, pa vre? Papa, ou konnen w malad, ou pa ka tankou w twò fatige w konsa, mèt. Non, men fò m pale avèk Peter. Non, e chak jou w ap pale avèk Peter, papa. Bon, mwen m ap vini. Enben ok, enben ok, pa fè dezòd non. M ap vini, Peter. Enben ok. Ki bagay m renmen avèk ti sè m sa? M di w m renmen w, w ap vin di ki bagay ti sè sa? M pa pale w pou pale m de ti sè m non, e renmen m di w m renmen w. M di w just li p ap posib, paske m deja renmen aswè w deja, li p ap posib non. Si w wè sa cheri l ap posib, paske m renmen w, se kè m ki vle w pa, poukisa o. Kisa w wè nan Chelsea la? Se yon pwoblèm si m pa renmen w, m pa ka pa renmen w? Kòman w ka fè pa renmen m? Ou, gade, genlè w pa gen je nan tèt ou. Gade men mwen, kisa w wè nan mwen w pa renmen, w al renmen sè m? Hein, ki bagay sa? Franchman, ou fè m sezi. Kòman w sezi an? Non, ou fè m sezi. Men se renmen m renmen w, se kè m ki vle, se lanmou. Oh oh, ki bagay ti sè m sa? Antouka, sa e plan w ranje ansanm a Chelsea, m pa konprann. M pa konn anyen de li, dè, oh oh. Pase depi w kwaze m ou toujou ap di m on sè pa w. Ou konnen w malad. Sa vle di m pa ka leve m al pran plezi. Si w wè m soti, m panse se yon bi byen detèmine m soti. Sa vle di, afè w ap pale, o wi m soti m al e Valkande m ap di se lekòl m t ale a, se pa vre. An, sa vle di pou papa m malad epi m soti m al pran plezi? Non, Ki sans sa t ap genyen? Men Peter, ou pa ret nan kay la menm non. Menm si m ta bezwen yon ti dlo m p ap jwenn ou non. Hein? Men se paske m konnen Christian la. Non, men Dlo m konnen Christian ka pran yon ti dlo wout ba ou. Christian, men si m gen nenpòt bagay, kisa k pase? Si m gon lòt bagay ki pi plis ke dlo a, Christian pa kapab. Papa, e pa sa. Men se nou de a sèlman m gen nan kay la, èske m gen lòt moun nan kay la? Si m pa t renmen w, m pa t ap janm di m renmen w non. Kisa w vle m fè pou w asepte m? Pou m antre nan vi w? Di m non. Antouka renmen m ou avèk pa renmen m nan m pa wè li cho fè anyen non pou mwen. Si w asepte ansanm avè m, ou p ap pèdi sa non. Se vre? Non, w p ap pèdi sa. Gaye plan w ansanm a sè w nou ranje epi tou. Kòman sè m? Li pa sè m. M pa konnen l. Antouka, ban m nimewo telefòn ou. E renmen m di m renmen w, oke? Mete l pou mwen silvouplè. Mèsi baby. Ebyen m ale wi, m ap rele w wi. Dakò, m ap tann apèl ou. Ebyen ok cheri. Peter, m fin pale, m pap pale avèk ou de fwa, m pap repete pawòl sa yo ankò, fòk ou kòmanse reflechi. Ok? Wi, m dakò papa. Kòm m santi m pa bon la, ban m fè yon repoze, epi Na gentan pale pito. Enben ok pa gen pwoblèm. M devan an si tout a rive m pa tande m fè Christian rele m. Li devan m. Ok pa gen pwoblèm. Yow! Jodi a la vakam nèt nan pisin lan wi men. Plezi monchè wa men team. Yo, nèg yo fistre, nèg yo fistre kòmsi lè m wè lè kòmsi lè m pase pa dèyè a kòmsi nou mete n nan mitan konsa yo wè m nan mitan nou e m ap desann shit! Nèg yo poste bò tab la y ap gade m yo m santi m wo. Wè sa m vle di nou an? Jodi a mi ou jwenn yon nèg nan pisin lan baz li tèlman byen vibe Shit man! Yo, misye gen ti bras tou! Misye gen ti bras, misye gen nan men l tou. Men sa tout sa m pa fistre kòmsi m avè nou epi nou fè kòm sou tab la wè sa m di nou an? Yo pran pou yon bòs wi men. M ouvè kòm monchè, m ouvè kòm sou tab la. Jodi a Gon ti djed nan kwen an. Ou renmen misye? Ah, misye Mwen misye renmen wi, Non, non, mwen Misye renmen m oubyen mwen renmen? Ou menm, ou menm. Ou renmen misye, a se bon, jere sou li sèlman, ba tout ou avè m, m ap vire w konsa, lè misye ap pede gade. Bon, nèg la gen kòb, sa w te vle m fè menm? Non, ba nan, e pa kòb sa non, papa, depi avè m nou ye. Ebyen, di l li ye tou wi, baz la. Nou pa konnen l, di l li ye. N ap kale tèt li. Pow! Epi n lage pye nou. Ah, epi sa nou te pou ki sa bagay la ye deja baz la. Nou gen kran, pa pale, pa pale, wè. Wè lòt samdi, pisin dandi ankò. Yeah, pisin. Chalè. Dan bang. Bèt. Pisin li ankò, wè sa m di nan. Pisin rèd, rèd. Antouka, papa te di pou m rele l, e m rele l. Ebyen rele l. Cheri kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Nou panse avè w tou wi, sèlman ou menm n ap tann. Depi maten wi m voye Chelsea al achte nan mache a, li pa janm tounen non. Oh men kounya m wè jenn fi a ap parèt wi. Ebyen chita la. Ebyen ok m ap pase li. Chita la. Vin chita la non, kote w prale la? Talè fò te gentan bichennen. Ebyen oh telefòn nan bon wi. Ah ou konnen m pa ka pa la e ou menm mi wap la. An granmoun mwen. Si lòt samdi. Oh sa sou Epi wap pase ou gentan ap vin fè stil sou nou sak te gentan gen la. Nap mache di Sasou jete pitit, kounya nou te vle lèm pase la poum te di nou bonswa, men je nou chache anpil, anpil anpil. Ki nap kap mache di w jete pitit la? Bon e sèl ou menm ki zanmi nou bò isi an, nou gen lòt moun pou nou ta al di bagay sa ankò Sasou? Men je nou chèch. Alo papi. Mwen byen ou menm? M byen kontan pale ansanm avè w wi. Non ou konnen papi bagay yo chè, bagay yo chè ou konnen wap m ap dèyè moun ki vann li meyè pri an. E sa m te pou al fè? W ap veye moun ki al vann meyè pou byen fè pou tay. Pa gen pwoblèm non. Mwen gentan vini. Wi. Kisa k pou gen nan kay la? E pa granmoun mwen ye? Alo pa. Mwen anfòm wi e ou menm? E sa kòman bagay yo ye dèyè la? Ok. Ah se nou menm ki ba e li ti dam sa ti dam sa m bliye non l e nou menm ki bal e remèd pou l te jete pitit la. A kote sa pitit? E pou kouzen m wi li jete pitit la. Pou kouzen m wi. E la mwen ale tande. Mwen ale tande. M al jere bay pitit nou ba nou bay bay strès m ale. Zanmi Pòtoprens, e konsa pou n ta ye vre bann grimas. Moun k ap fè zanmi konfyans. Alo pa? M kontan wè w wi. Lòt semèn konsa w ap la apa? Wi l ap la, w ap byen Pote bagay pou nou wi. Ebyen ok papi. Ni ou menm tou. Dakò cheri, n a pale. Sa ta pral di la? Sa te pral di la? Lòt semèn nan konsa m ap la a? Sa m pi renmen an kou pa m vini nou tout ap ranje kò nou. Nou tout ap ranje kò nou. Epi ap fè manje a bon gou. Ou t ale nan lari a, fò pa m vini. Bon gou m di w. Pitit fi m, kòman w ye menm? Enben papi, mwen la, mwen anfòm. Ah, m kontan wi paske ou vin wè m la wi. Wi, jodi a pandan m nan wout la, m te sot achte kèlke bagay. Epi m di m ap tou pwofite pou m vin wè w. Ok, m kontan anpil. Kòman aktivite yo ye, kòman w ye? Ah, ou konnen maladi ki vle fini avèk nou. Chak lè nou vle fè mye, bon bagay yo vin pi rèd pou nou. Ok. Bon, tèlman bon, tout biznis yo la, m oblije kite. Bon, se Peter la e m voye la pou al asire responsabilite l nan antrepriz la pou mwen. Oh, ki mirak! Bon, kounya la m wè misye kòmanse ap chanje. Ok. Paske jan misye te ye, jan l te ye lontan, li t ap plede fè bouch mwen pale, pale anpil. Kounya misye vle fè yon lòt Lè li wè l nan pye verite l kounya, li oblije chanje fizi l depòl. Paske se pa timoun l ap granmoun, se pa timoun l ap timoun, e granmoun l ap granmoun. Konn sa m di w non papi. Men kòman w fè pou lesiv ou, kijan w fè pou manje, kòman tout bagay sa yo ye? Se kiyès? Se ki moun? Kiyès sa moun sa w konn tande? Oh, sa w vin fè la? Ah cheri m gen kèk kòb ba ou, m jis pase wè w. Bon, te kwè m te di w pa vin la. Ou konnen trè byen, bèlmè m nan depi l wè w la l ap fache. Wi, se vre cheri m pa konnen. Bon, ou konnen, nou gen sèvant. Sèvant yo regle bagay sa. Yo fè manje pou nou, lave nou. Ok. Yo regle sa. Ou pa bezwen fatige kò w. Dakò. Ok. Papa? Kiyès sa? Mwen wi. Oh, antre. Poukisa w lage rido sa konsa? Ah, ou konnen. Oh, bonswa. Kòman w santi kò w la?